Cheri, kote w ye la? Kòman jounen an ye, cheri? Li ye cheri, e pou ou? Poze, poze, non. Sa k ap fèt nan M kreye yon manje pou ou jodi. Kreye? Wi. Ou kreye yon bagay pou mwen? Wi, wi. M konnen w avèk kreyasyon yo. Kòman? Pinga m pa ka al travay demen. Vataswa. M fè yon manje pou ou w ap vin pale. Al vataswa. Sèlman. Al chita manje. Vataswa! Pou bon sèvis w ap ban m, m pa ta ka jere w ti sa m fè kè w kontan. Bon, m fatige amò. Ah, manje sa pral leve tout fatig. M ta swete sa. Yeah, booboo. Yeah, manje. Bon bagay. By the way, bon sèvis. Al pase yon chemiz pou mwen, paske m gon meeting enpòtan aswè a. M pa t gentan pase nan dray pou m al pran rèd. Oh non, m pral fè sa, cheri. Ok, pa gen pwoblèm. Enjoy. Manje, booboo. Oh, m ap fè sa. M pa kapab non. Fè envansyon avèk vant mwen. Oh, apa l manje tout manje a? Jan l t ap maskilen machwè l la, e pou pa t vale l. Vale tout. Bon, e mwen ki fè manje a pou pa manje l. Yon sèl siye la m fini. Pa mesye a jete manje a. A pa m panse mwen se mesye, men mesye a jete manje a wi. Menm fouchèt la wi mesye a jete. Sa m dobliye fè la? Ki erè? Non e pa dlo non manje a manke m met tout bagay nan manje a wi. Bon ti mawozo sa yo Jezi kote m pap jwenn yo ankò non. Nèg la ap kite m, bon fwa sa l ap resi. Lady R. Rrr Lady R, e li m pral rele, e li k ap ban m solisyon paske sinon m ap pèdi nèg la.